Bonjou oubyen bonswa, sa va depann a ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Top Mizik. Jodi a m tounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Nou vin pote pil bagay pou ou, kote ke nou pral montre w kòman w kapab fè lajan sou sit sa ki rele Dolobird. Sit sa, kisa l pèmèt ou? Li pèmèt ou fè lajan PayPal, MonCash, Western Union. Yon fwa ke w gen kòb la, ou kapab retire l sou MonCash, PayPal, Western Union. Kijan l fonksyone? Kòman kreye yon kont? Sa m pral montre w. Pa egzanp la, aprè mwen m deja konekte. Mwen gen 20 000 dyaman sou kont mwen. Sa vle di 20 000 dyaman sa a, m ka konvèti l an lajan PayPal, MonCash oubyen Western Union. Kòman sa fonksyone? Sou sit sa n ap gade la ki rele Billboard lan, yo peye w pou gade atik yo, pou pataje atik yo, epi pou kòmante atik lan, epi pou w kapab jwenn pwen. Pa egzanp, la yo di w Ayiti kidnapin, sa n ap gade la, nan pòs sa a ki di Ayiti kidnapin, omwen 4 prèt katolik anlve a Kwadèboukè, ok. Sa vle di la sa se yon pòs, nou gen pou nou ouvri pòs lan, e vwala, ok. N ap ouvri pòs lan. Yon fwa ke nou ouvri l, nou pral li atik lan. Ok, ok la yo banm 5 dyaman paske mwen li atik sa. Mwen pral li atik lan la. Si ke m pa li atik lan, yo pap banm dyaman, y ap retire l. Lè y ap mwens mwen, y ap mwens mwen 10. Note byen. Si yo banm 5 dyaman pou m li yon pòs, mwen pa li l, lè y ap retire l, y ap mwens mwen 10. Yo peye w pandan w ap fòme tèt ou, pandan w ap enfòme tèt ou. Ann ale. Kidnapin, ok, nou li l, anlve, se dimanch maten, omwen 4 prèt katolik, de frè, ok. Nou li l, nou wè yo met tag yo la Dolobird, ok. Nou li l, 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 nou li l. Ok. Ok, kounye a nou fin li l. Kisa n gen pou n fè? Nou pral pataje atik la. Gentan gen 10 moun ki pataje l. Pou n pataje, n ap klike sou, ann pataje l omwen sou Facebook. N ap pataje sou Facebook, apre pou n tounen. Ok, yon fwa m pral montre w byen, konprann byen. Chak fwa ou pataje l, yo ba w pwen paske ou pataje l. Pa egzanp, m pataje l sou yon kont Facebook mwen, ok la m pataje l. Chak fwa ou pataje l, yo ba w pwen. E chak fwa, ok, ou wè la m pataje l, yo ban m pwen. M gen 20 637 kounye a. Kounye a la, m pral like li. Yo pral ban m yon pwen paske m like li. Kounye a la, m pral bay reyaksyon m. Kijan m santi m lè m fin li pòs sa a? Ki reyaksyon m? M tris paske yo arete, yo kidnape 4 prèt. Ok, lè yo fin kidnape pè yo, la mwen santi mwen tris. Mwen bay reyaksyon. Yo pral ban m pwen pou sa. Apre m gen pou m desann nan kòmantè yo la pou m kòmante pou m di se vrèman tris. Ok, epi m di post comment. Ok, se vrèman tris. Ok, ok, epi la kounye a m aktyalize paj la, nou pral wè dyaman yo k ap moute, dyaman m sot fè yo la. Ok, m aktyalize paj la, si yo ban m dyaman yo. Ok, wè li, yo ban m dyaman paske mwen klike sou bouton pataje an, dyaman paske mwen vote, dyaman pou reyaksyon, epi dyaman paske mwen kòmante. Tande byen. Chak fwa ou kòmante, yo ba w dyaman. E si w poste yon atik tou, yo ba w dyaman paske w poste yon atik. Chak moun ki vin sou link mwen, ou fè plis dyaman, se plis otan ke ou pataje. Toutotan w ap pataje atik yo san rete, se plis w ap fè dyaman. Chak moun ki monte sou link ou an, w ap fè dyaman. Chak moun tou ki enskri sou link ou an tou, w ap fè dyaman. Kijan w ka gen yon kont? Si n ap gade anlè a la, n ap wè mwen, mwen deja gen yon kont. Mwen deja gen yon kont. Sa se dyaman an. Si n ap gade nan ba de meni an la, sa se dyaman ke m gen sou kont mwen yo. Ok, sa se si nou vle swiv e nou ka swiv yo nan youn nan rezo sa yo la. Ok. Pou nou bay kòman pou kreye yon kont, ban m dekonekte mwen pou m ka moutre w kòman pou kreye yon kont. N ap dekonekte. Ok. Lè ou fèk vin sou sit lan, l ap prezante pou ou konsa. Ok. La, yo di m adblock detekte. Fòk mwen dezaktive adblock mwen an pou mwen kontinye. Si l pa konsa pou w dezaktive adblock ou a, si w itilize menm navigatè a menm ki pèmèt ou bloke piblisite. Ok, yo pa dakò bloke piblisite, n ap dezaktive adblock lan, n ap tounen epi n ap aktyalize paj la. Ok. Etan done ke kounye a la, san pwoblèm mwen ka navige, piblisite yo parèt nòmal, e la dyaman yo pral kòmanse monte, se lòske piblisite yo menm yo afiche sou sit lan. Ok. Kounye a la, si n ap gade la, lefètke m pa konekte, yo di yon piblisite ki monte, gagnez de l'argent PayPal avec nous tous les jours. Ok, rejoignez la communauté Dolobird et commencez à gagner de l'argent tous les jours pour regarder des vidéos et partager des articles. Vous pouvez recevoir votre argent dans l'un des méthode ou bien dans l'un des modes de paiement que nous acceptons tels que PayPal, MonCash et Western Union. Nou gen la PayPal, nou gen MonCash e nou gen Western Union. La, se, ou ka tou pwofite pou kreye yon kont, konsa tou ka klike sou More pou al konn plis enfòmasyon kijan pou ganye pwen ak kijan pou pa ganye. Nou menm, objektif nou se ke nou pral montre w kòman pou kreye yon kont. Pou kreye yon kont, w ap klike sou ti ikon sa. Ok, ti ikon sa nou wè la. N ap klike sou li. Pop-up sa ap moute konsa. Ok, ou gen 3 opsyon, se swa w konekte avèk Facebook, Google, oubyen w mete enfòmasyon ke w te mete lè w te enskri an la. Ok, si w poko enskri, w ap just klike sou bouton sa la ki anba la, meni sa ki make rejistre an, epi w ap klike sou li. L ap voye w sou yon paj ki se paj denskripsyon pou antre sou sit la. Gen 2 opsyon ankò pou enskri. Ou ka enskri avèk Facebook, ou ka enskri avèk Google. Note byen, si w enskri avèk enfòmasyon ki anba la, tankou enfòmasyon sa yo ke yo mande w, username, email address, modpas, w ap bezwen pou ale nan email ou pou al konfime ke ou enskri sou sit lan. Si ou pa ka konfime, ou p ap janm ka enskri sou sit lan. Èske ou konprann byen? Ok. Si w bezwen enskri sou paj sa, san w pa pase pa Facebook ou pa Google, w ap just moute, ou prale, w ap mete non w. Ok, w ap mete non ou vle parèt sou sit lan la, w ap mete email ke ou pral konfime apre an la, w ap mete modpas lan la, epi w ap rekonfime modpas la. Sa vle di menm modpas ou mete anlè a la, e li w ap mete anba la ankò. Tande byen, menm modpas ou mete la, se li w ap mete la ankò. Epi la w ap mete email ou, epi la w ap mete username ou. La, se non ki prale sou pwofil ou a w ap met la. Nan espas la, se non ki prale sou non. Epi lè w ap mete yon short description, sa vle di yon ti kout deskripsyon pou pale de ou. Ok? Apre sa, nan pati sa la tou, w ap mete yon long description pou pale de ou ankò. Sa vle di la, ou kapab prezante ou plizyè fason. Sa n ap gade la, se itilizatè ki apèn konekte sou sit lan. Ok, sa se itilizatè ki apèn konekte. Ok, se moun ki apèn aktif sou sit lan la, yo toujou aktif. Ok. Se yo menm yo menm nan ki parèt la ankò. Èske nou konprann byen? Pou n kontinye. Donk, si n ap gade itilizatè ki pi popilè sou sit lan, n ap chanje, nou gen Sè Isnel ki pi popilè. Ok, nou gen Plume d'Or ankò, nou gen Bobby. Ok, sa yo moun ki pi popilè. Ay new itilizatè nou pral wè yo la tou. Ok, sa yo moun ki nouvo ki fèk vini sou sit lan. Ok, yon fwa ke n fini konsa, n ap, mwen m deja gen yon kont, men nou nou poko gen, n ap just enskri. Yon fwa ke n fin enskri, n ap klike sou ti bouton sa, ban m rekòmanse pou m montre nou. N ap klike sou ti bouton sa, epi nou pral klike avèk Google, ok. Si w te enskri avèk yon email, ou ka toujou kontinye konekte avèk Google ou, il sifi ke w konekte avèk menm Google. N ap klike sou Google. Ok, n ap klike sou Google. Ok, c'est un numéro navigateur. Ok, la nou konekte. Mwen m konekte otomatik paske m te deja konekte. Ou menm si w poko konekte, w ap just klike sou Google. Yon fwa ke w klike sou Google, w ap mete email ou, epi w ap mete vrè modpas email ou a. Menm jan w t ap konekte sou YouTube, sou Instagram, sou SoundCloud, m panse nou tout nou konn itilize metòd sa deja pou nou konekte avèk rezo yo. Ok. Yon fwa ke m fin konekte la, ok, sorry. Yon fwa ke m fin konekte la, la n apre mwen konekte paj mwen li menm li parèt konsa. La m sou paj d'accueil lan. Nou gen pou n al li atik yo. La mwen gen 20 643 dyaman. Nou gen pou n al li atik yo. Pa egzanp, nou gen Canada, l'enquête sur le maître de Marie Edouard Progrès. Sa vle di la, nou gen pou n al li atik sa. Ok, yo ban m 5 dyaman paske m pral li atik sa. Ok. Ok. Yon bèl demwazèl ki mouri. Sa vle di atik sa gentan gen 7 kòmantè. Ok. Ok, sa atik sa li menm li poste pa se Snell. Ok. Ok, ou wè pandan m li atik sa la, se Snell la li menm li gentan fè plizyè pwen. Paske m li atik li an. Misye se yon otè sou mizik, sou Dolbord. Sorry, m manke di Music King. Sou Music King nan li menm se yon lòt platfòm ou ka fè lajan tou. Se Tube, oubyen Tube, jan w ka di l lan, pwen musicking.com ki pèmèt ou fè lajan tou. Ok. Sa se Snell ki poste, li gen 3 zè, ok. Sa vle di li poste yon bèl atik k ap pale de atis yo. Ok, si n ap byen gade l la. Ok. Ayiti, les. Ok, sa se atik nou like li. Reyaksyon tris. Apre sa, nou gen pou nou aktyalize paj lan. Non, fò n kòmante dabò pou yo ba nou pwen pou nou kòmante. Ok, sa se kòmantè. Ban m mete RIP. Mete rest in peace. Epi n di post. Ok. Epi nou aktyalize paj la. Nou pral wè dyaman yo pral moute. Biw. Si n ap gade anlè a la, n ap wè mwen gen badge paske mwen vote plizyè fwa. Yo ban mwen yon nouvo badge. Chak badge ou resevwa, ou resevwa 1000 dyaman. Ok. Ok, mwen jwenn plizyè badge. Ok, wè li, yo ban m pwen paske m vote, yo ban m pwen paske m reyaksyon, epi yo ban m pwen paske mwen kòmante. Ok, kounye a la, kòman m ka fè yon retrè? Si n ap gade, n ap al sou balans, yo di, paiement. Vous pouvez utiliser les diamants de votre compte pour les convertir en pièces PayPal autour de 3000 diamants. Sa vle di ke toutotan ke ou pa gen 3000 dyaman, ou pa ka fè retrè sou MonCash. Li byen. Toutotan ou pa gen 3000 dyaman, ou pa ka fè retrè ni sou MonCash, ni sou PayPal, ni sou Western Union. Si ou gen 3000 dyaman, cliquez sur le bouton de paiement pour effectuer un retrait si vous pensez avoir 3000 diamants et plus dans votre compte de base. Sa vle di, si ou panse, menm jan li ekri la, si ou panse ou gen 3000 dyaman e plis menm, ou klike sou bouton sa ki make pèman. Se bouton sa, men ni, se de bouton sa ki ap pale, men ni ki make pèman. Men ni, klike sou li, epi pou kapab fè yon retrè. N ap klike sou pèman, mwen menm ki deja genyen 20 000 dyaman. Ok, mwen fèk fè yon demann pèman, yo poko asèpte l, mwen te fè videyo sa pou nou, sa vle di, yon fwa ke yo fè pèman, yo deja, ok, mwen gen 20 652 dyaman. Ok, solde actuel, mwen genyen 20 652 dyaman. Ok. Déjà demandé de paiement Marie-Mel Victor, vous pouvez resoumettre une autre demande après avoir reçu ce paiement. Veuillez noter que vous recevrez ce paiement en moins de 24 heures. Si après 24 heures, si après 24 heures, vous ne recevez pas votre paiement, contactez-nous dans le chat en direct pour obtenir votre paiement plus rapidement. Merci. Sa vle di, mwen deja fèk fè yon pèman la, mwen fèk fè yon demann pèman la, yo poko ka Mwen poko ka fè yon lòt demann toutotan ke yo pa peye m. Mwen fèk sot mande yon tarif de 5 dola la. Yon fwa ke m resevwa l, m ap fè yon lòt videyo pou m montre nou prèv de pèyman kote ke m resevwa 5 dola sou Dolbot. Ou menm, men kòman w ka fè plis pwen toujou. Si w touche sou sit sa deja, ou touche sou li, fè yon videyo, poste l sou YouTube, Epi mete link ou an nan videyo a. Epi w ap, m pral montre w kòman pou pran link ou an pou mete l nan videyo a. Pou pran link ou an pou mete l nan videyo a, ou prale sou pwofil ou. Ok. Pou pran link ou an pou mete l nan videyo a, ou prale sou pwofil ou. Ou prale nan view. Ok, nou prale nan view. Men ni view ki parèt la. Ou klike sou li. Epi ou prale nan link affiliate, ok? Men li, link sa la, sa. W ap just pran, ok? Si n ap gade la, yo di konsa, 181 moun gentan moute sou link pa m nan. Mwen gentan gen 181 moun ki moute sou link pa m nan. Sa vle di mwen diferan de nou, mwen pa nan menm ran avèk ou menm ki fèt ap kòmanse ki se yon debitan. La mwen gentan gen 20 000 dyaman, mwen gentan nan yon nivo ki gran. Sa vle di, ou gen dwa wè la yo banm 5 dyaman pou chak view, yo gen dwa banm 10 dyaman, 50 dyaman, ou menm ki diferan. Ok, la mwen genyen, si n ap gade la, mwen genyen 14 moun ki enskri sou link mwen. E mwen gen 181 moun tou ki monte sou link mwen. E chak 181 moun sa yo ki monte sou link mwen an, imajine w yo banm 20 dyaman. Ou ka imajine w 20 dyaman pa 181 konbyen l ye. Chak 14 moun sa yo ki enskri sou link mwen an, imajine w yo ba w 100 dyaman pou chak moun ki enskri sou link ou an, 100 dyaman pa 14 ou wè konbyen l ye. Ok. Imajine w tou yo ba ou, menm jan w di la, yo ba w 30 pousan, ok, yo ba w 30 pousan chak fwa yon moun enskri sou. Sa vle di si moun nan li enskri sou link ou an, li ganye 1000 dyaman, yo ap ba w afè de 30 pousan nan 1000 dyaman ke l ganye a. Se pa ke dyaman moun nan ganye a l ap desann, men y ap ba w 30 pousan paske se ou menm ki te envite moun sa. Kreye yon videyo, poste l sou YouTube epi mete link ou an. Pou w pran link lan, w ap just klike sou bouton sa. Ok, w ap just klike sou bouton sa, men ni, ki make copy an. Ok, epi w kopye l. La, l ap di w kopye. W wè l ap anba, kopye. Yon fwa ke w kopye. Sa se badge ke mwen gen, mwen gen badge paske mwen poste videyo. Mwen gen badge paske mwen poste atik, mwen gen badge paske mwen vote. Mwen nan ran veteran. Si n ap gade la, mwen nan ran veteran. Ok, sa itilizatè ki fèt aktif sou sit lan la. Ok. Konbyen ou kapab wè kiyès ki gen plis pwen sou sit lan, ou prale nan leaderboard, ok, men li, nou wè la, jan wè la la. Ok, n ap wè nou gen Marimèn, se mwen ki an premye pozisyon, ki gen yon afè de 20 000 dyaman, nou gen Benji, ki gen yon afè de 6525 dyaman, nou gen John, ki gen yon afè de 4569 dyaman, nou gen Cefsner ki gen 3599, nou gen Junior ki gen 3119, e nou gen Francius ki gen 2400. E di moun sa yo poko ka touche, men premye moun ki nan top la la, se moun sa yo ki gentan ka touche paske yo gen dyaman. Ann ale nan ran, si n al nan ran, n ap wè nan ran, n ap gade, n ap wè nou pou patisipan, y ap ba w 49 dyaman. Pou, ok, n ap 80, 50 a 99. Pou gen ran antouzyas lan, w ap bezwen gen 50 a 99 dyaman. Pou avoka, w ap bezwen gen 100 a 199. Pou kontribitè, w ap bezwen gen 200 a 499 dyaman. Pou veteran, w ap bezwen gen 500 a 900 dyaman. Pou ekspè, w ap bezwen gen 5000 a 6999 dyaman. Pou mentor, w ap bezwen genyen 10 000 a 14 000 dyaman. E pou ewo, w ap bezwen gen 50 000 a 99 000 dyaman. E pou lejann, w ap bezwen gen 300 000 a 999 dyaman. Si w gen 300 000 dyaman, la ou ka fè yon retrè Western Union. Sa w ap gade la, w ap wè mwen genyen 20 000 ki se dyaman total la, epi mwen gen bès ki se 225, epi jodi a mwen fè 37 dyaman pandan ke mwen ap pale avèk nou an la. Ok, si n ap kontinye, nou prale nan pwofil la toujou, se toujou ok la, nou pral swiv yo sou Twitter, non, nou pa pral swiv sou Twitter. Nou pral, si n ap swiv pwofil la toujou, nou prale nan badge. Poukisa yo ba w badge? Nou te nan ran talè a. Yo ba w badge, si w pran 1 an, si w fè 1 an sou sit lan, yo ba w badge, ok. Si w kominote w, tankou ou patisipe nan kominote a, ou pataje videyo yo, ou pataje link yo, ou like, ou kòmante, ou aktif sou sit lan chak jou, w ap envite zanmi, w ap pataje ak zanmi, ou kreye gwoup WhatsApp pou envite zanmi patisipe, yo ba w pwen sa yo. Ou vin gen badge kominote a, yo ba w l 2 fwa. Epi lè w se yon itilizatè ki verifye, pa egzanp, ou fè yon demann pèyman, yon fwa ke w fè yon demann pèyman, yo asèpte, yo peye w, ou tou verifye otomatik. Men si ou konfime email ou a tou, ou vin yon itilizatè ki verifye. Ok, nou gen pou reyaksyon, y ap ba ou badge ki rive jiska 1000, toutotan w ap fè reyaksyon, rive yon lè w ap jwenn youn nan badge sa yo k ap egal avèk 1000 dyaman, si n ap gade l la. Ok, men li la, ki egal avèk 1000 dyaman. Epi nou gen ankò k ap parèt 2 fwa, nou gen pou vòt ki egal a 1000 dyaman, 1000 dyaman, 1000 dyaman, 1000 dyaman pou chak reyaksyon ke ou fè sou sit lan. Wi, m panse ke se tout sa ke m te vin pataje avèk ou. Si ke ou enterese, m ap met link lan pou ou nan deskripsyon videyo a pou ankouraje m. Se grenn fason ou ka ankouraje m, se klike sou link mwen an ki nan deskripsyon videyo a pou ale kòmante, pou ale pataje atik yo. Pou pa bliye, chak fwa ou pataje yon atik, chak grenn moun ki monte sou atik sa, yo ba w dyaman, e lè sa, ou fè dyaman pi rapid e ou fè plis kòb sou Dolbot. Pataje Dolbot tout kote, monte sou sit lan, fè videyo menm jan mwen ke mwen fè l la, epi w ap wè dyaman ou yo ap monte san kanpe. Pa bliye ou ka fè pòs tou, ou gen notifikasyon tou, ou ka klike sou notifikasyon pou al wè notifikasyon yo. Ok. Tankou mwen, m gen notifikasyon, m gen moun sa yo ki vote yon atik mwen, ki vote videyo m poste, tout sa. Se te yon plezi pou m te avèk nou. E si w vle poste yon videyo tou, w ap klike sou ti kwa sa pou poste yon videyo. Oubyen si w vle poste yon atik, w ap klike sou ti kwa sa pou poste yon atik, dakò? Epi w ap klike sou, si se yon atik, w ap klike sou story. Ok, si se yon atik, w ap klike sou story. Si se yon audio, w ap klike sou audio. Si se yon videyo, w ap klike sou videyo. Pa egzanp, klike sou videyo. Apre sa, w ap mete link lan. Nou konn metòd la deja. W ap mete link videyo a. Epi w ap mete, si toutfwa ou wè yo pa ba w aksè, se ke ou poko gen nonb de pwen pou poste videyo. Fòk ou gen yon nonb de pwen avan pou gen aksè. Pa egzanp, mwen, mwen gen 20 000 dyaman, mwen ka poste ni atik, mwen ka poste ni videyo. Kòmante, pataje l. E tou, pou pataje, fòk ou, pou poste yon videyo, fòk omwen ou gen 10 moun ki enskri sou link ou an. Make sure ke ou pataje link yo pou moun enskri sou link ou an. Si ou gen 10 moun ki enskri sou link ou an, lè sa ou pral gen pwen yo ap double. E anplis tou, w ap ka poste videyo, w ap fè plis pwen, w ap fè plis dyaman pa jou, lè sa w ap ka touche pi rapid. Nou. Nou konprann byen. Bat pou nou gen 10 moun enskri, pi piti moun ki vizite link nou an fòk li 100. Lè sa n ap kapab poste yon videyo oubyen yon atik menm jan avèk tout moun. Deja mèsi paske w t ap swiv Micro Design, mèsi paske w t ap swiv Top Mizik, avèk sipò Top Mizik tou. Mèsi paske w t ap swiv Ekla Magazine ki ba nou sipò a tou. Mèsi avèk chak grenn moun ki t ap swiv videyo a. Si w vle fè plis zaman, moute sou Dolbord pou al sipòte Dolbord k ap peye tout jèn Ayiti ki vle fè lajan swa sou MonCash, swa sou PayPal, swa sou Western Union pandan w ap enfòme, pandan w ap pote enfòmasyon de anviwònman, de zòn kote ou ye, pou w ap enfòme, pou w ap pote enfòmasyon de sa k ap pase nan zòn ou ye. Pa bliye nou gen yon stasyon radyo ki pral byento ouvè e k ap dirije pa Junior, Junior e Junior Modestin e ki pral jere stasyon radyo Dolbord. E se ap yon plezi, yon plezi e pou n ap branche radyo a, pou n ap enfòme, pou n ap fè plis pwen. Se sa yo te avèti sou sit lan, yo di yon stasyon radyo gen pou li prevwa pibliye sou Dolbord e responsab la se ap Junior Modestin. Se te yon plezi pou m te avèk nou, pa bliye like, kòmante, abòne avèk videyo a, whatever chèn li ye a. Videyo sa a ka pran nou menm, ou ka pran videyo sa a epi w poste l sou nenpòt chèn ou vle. Nenpòt chèn ou vle, m pap bay copyright, pa gen anyen. Ou ka pran menm videyo sa ou poste sou nenpòt chèn ou vle, epi mete link pa w nan deskripsyon videyo a, epi di moun yo pou y al fè lajan, pa fè rasis. Si m te rasis, ou pa t ap konn, ou pa t ap konn sit sa, menm jan m pataje l avèk ou a. Poste l sou nenpòt videyo chèn ou genyen, pran menm videyo sa, oubyen kreye pwòp videyo pa w k ap pi pwofesyonèl, epi al kòmanse fè lajan sou Dolbord. Mèsi, se te yon plezi. Tchaw, n ap wè yon lòt fwa. Epi, baw!